Salut les amis, m ap di nou byenvni nan nouvèl epizòd Hip Kreyòl sa, n ap gen pou n pale de Wyclef Jean, beef entre Steeve J Bryan ak Wendyy, pwobab beef entre Steeve J Bryan avèk Trouble Boy, clash entre Burning avèk Kimberly, n ap desann tansyon an pou nou pale de Danola, Arly Larivière ak Rutshelle, Anie Alerte, e nou gen yon entèvyou an eksklizif avèk Doc G aka The Request nan Piwo Records. Nou te reyalize entèvyou sa nan lakou Miami. So, si ou pa branche, pa p rakonte yo. Wyclef pa janm sispann fè moun ri li menm. Lors de dènye pasaj mesye a an Frans, pli presizeman a Cannes, li te pwofite pataje yon videyo ansanm avèk fan li yo sou Instagram li an, kote mesye an t ap pale fransè. Nou konn fransè mesye a malouk, m pa bezwen di nou anyen ankò. Kote li te atache yon ti bout videyo nan mizik sa, alò, yon cover ke li te fè sou mizik sa ke li te soti an 2017. Waw! Deja 7 an depi misye soti mizik sa. So, mizik lan rele Ne me quittez pas. Ne me quittez pas, se yon mizik ki te soti an 1959, alò vèsyon orijinal mizik sa te soti an 1959. Otè, konpozitè, entèprèt mizik lan rele Jacques Brel, se yon bèlj misye ye. Aprè sa gen yon pakèt atis ki reprann mizik lan. Pou kounya m pa menm konn konbyen vèsyon mizik sa gen ladan l, tèlman gen anpil vèsyon. Vèsyon Jacques Brel lan te pati konsa. Ne me quitte pas. Vèsyon mwen te pi renmen nan mizik sa, se te vèsyon Youri Buenaventura a. Youri Buenaventura. Youri Buenaventura. Yeah, apa nou pa ri. Vèsyon sa, li te soti an 1996. Sa, mizik sa te fè yon hit an Ayiti. Mwen te menm panse se te vèsyon orijinal la. Ne me quittez pas. Il faut oublier. Pou nou retounen ak Mesye Jean, nou pral gade ti videyo ke li te lage sou Instagram nan atache ansanm avèk vèsyon Ne me quittez pas li an. You already know. A Haitian in France. Ne me quittez pas. Il faut oublier. Tout peut s'oublier. Qui s'enfuit déjà. Ne me quittez pas. Il faut oublier. Fest of Haiti ap prezante yon lòt fwa ankò Taste the Culture Festival, edisyon 2024 nan Atlanta le 6 jiyè k ap vini la. Se pral premye fwa ke Danola ap patisipe nan festival sa. Atis lan pwofite konfime prezans li atravè yon videyo ke li te poste sou kont Instagram li. Nou pral swiv li avè m. Hi everybody, my name is Danola and I'm Haitian. I would love to invite you all to come get a taste of the Haitian culture on July 6th. It's a great music festival going on in Atlanta. M ap la, e m t ap renmen wè ke nou tout debake an foul le 6 jiyè Atlanta, Taste of the Culture. Let's go. Thank you. Jan m te pwomèt nou li an, Burning retounen tou limen avèk yon nouvo diss track avèk tout videyo pou li reponn dènye track Kimberly te lage an. Yon bif ki atire atansyon tout moun nan kominote a, ki pat kite Anie Alerte endiferan si nou fè referans ak tweet sa. Rapidman, m ap envite nou gade videyo Burning lan. Manda deja paske gen de beat yo m kill avan fin bat kòw lin la tchòki pa pwòp ti salòp. Palan de beef, ta sanble ke genyen gwo tansyon antre Steeve J Bryan avèk Trouble Boy. N ap raple ke Trouble Boy, Baky, Steeve J Bryan te fòme sa nou rele The Big Three ki te mache trè byen. Dènye hit ke nèg yo te soti ansanm, se te mizik sa ki te sou albòm M ap rap ak kè kontan an de Trouble Boy lan. Ane sa a, Trouble Boy soti yon nouvo albòm ki rele Toxic, nou pale de li deja nan emisyon an. Fòma albòm sa a espesyal puiske se yon pwojè ke li te dedikase espesyalman ak medam yo. N ap remake se fanm sèlman ke Trouble Boy te envite sou albòm nan, ki diferan avèk nouvo albòm Steeve J Brian nan. Nou remake ke Steeve J Brian envite J Perry, Tiancito, Chris Morning ak anpil lòt ankò, men nou pa wè prezans ni Trouble Boy, ni Baky. Èske ekip la transfere lòt jwè yo? M pa konnen. On sèl bagay mwen si se ke Big Three an kraze. We the big three like we started a league, but right now I feel like Mizik sa annik lage, fanatik Wendyy yo ranmase pwen an. Yo fè konnen Steeve J Brian se avèk King nan l ap pale. Yo fè referans sitou ansanm avèk pasaj sa yo. Shawty dezipe fè l wè la Tour Eiffel san l pa al an Frans. Piske King nan se an Frans l ap viv, nou gentan wè ide a? Atake m fè grimas, m konnen w pa real ou kache dèyè yon mas. W ap tande m an kachèt. La ankò, fanatik yo di se King nan ki abitye mete mas nan videyo l yo. Gen lòt ki di ke se ak Trouble Boy l ap pale nan mizik lan tou, men Steeve J Brian poko janm fè ankenn deklarasyon ofisyèl pou li di avèk kiyès l ap pale egzakteman. Antouka, fanatik rap kreyòl ki t ap mande pou Steeve yo. Me voici, lari a t ap mande pou mwen. Me voici. Wyclef ap prepare yon konsè pou lapè pou Ayiti, ou pou lapè an Ayiti. Alò, se sa videyo sa fè nou kwè, paske nan videyo sa m pral woule la, nou wè Wyclef envite Kaytranada, Kaytranada ki se yon DJ ayisyen kanadyen, so n ap gen pou n pale de misye nan pwochen epizòd lan. So, kòm Wyclef se yon gwo pranker, m pa konn si se yon prank oubyen si se yon blag l ap fè, antouka nou menm n a jije pa nou menm. Gad videyo sa. You got anything? Yo, I know there's so many times I'm supposed to be there, so. So, ou pral avè m? Of course. Awesome, brother. Ayiti, nou prale. Ayiti, Ayiti. N ap vini. N ap take over. N ap take over. Hey. Love you to death. You know that, though, right? So good to see you, man. Yeah. Doc G te resevwa nou nan Pyro Records nan Miami pou yon entèvyou an eksklizif. M ap envite nou swiv ansanm avèk mwen. Yes, non pa m se Doc G aka The Request, ou kapab di tou Mister Valcourt. Enben, nou live nan Pyro Records jodi an, pou nou kapab kisa k ap fèt, kisa k pral fèt, kijan pwojè yo ye, kijan Pyro ap avanse nan Florida, kijan Doc G ap travay avèk atis li yo. Ebyen, se yon plezi pou m avèk Telemix, hipcreole.com, ebyen, nou la, nou pral pale. Jodi a m kapab di n ap avanse nan chemen an paske nou pa konn ki kote n ap rive paske nou gen anpil objektif, nou gen anpil rèv, nou gen anpil bagay ke n ta renmen reyalize men gras Bondye n ap avanse e anpil difikilte men n ap reziste kanmenm. M kapab di nou nan wout toujou. M pa ka di si m nan mwatye wout, m pa ka di si m prèske rive, m pa ka di m dèyè toujou men m kapab di m nan wout m ap avanse jiskaprezan e m satisfè. Enfliyans mwen, de kote biznis, m gen anpil moun ki enfliyanse m. 50 Cent enfliyanse m, Jay-Z enfliyanse m, Kanye West enfliyanse m, Eminem enfliyanse m, Doctor Dre enfliyanse m, gen anpil moun ki enfliyanse m nan biznis entènasyonal la. E nan kilti hip hop la, e Ozetazini sitou. Epi m kapab di bon, pou an Ewop, m kapab di Booba enfliyanse m kòm youn nan nèg ki trè biznisman. E pou kote mizikal, m pa janm di ke m gen moun ki enfliyanse m. M jis konsidere, lè m pral fè yon albòm, m tande de moun ki kapab enspire m, paske tande mizik pou mwen menm se menm jan ou pran yon liv w ap li. Li ede w, li fè w jwenn ide, tou sa se jis sa. Men m pa wè m ki rap tankou tèl moun, oubyen jan anpil nèg fè lè l renmen yon nèg, li eseye sanble nèg la nan tout sa l ap fè. Men non, m pa konsa ditou. Men sof ke m kapab di ke mwen inik nan jan pa mwen, men gen de moun ki, biznisman palan, ki enfliyanse mwen. Manman m, jodi a m kapab vin di ki vin pi bon zanmi m. Papa m anvan l te mouri nou te vin bon zanmi tou. Men se de moun ki te tèlman strik, leve w strik, epi yo make sure ke tout bagay ale dwat, e se de moun, menm renmen yo pa t konn di w yo renmen w, paske si yo nan di w sa, yo pral vin santi w pral gon lèse ale, epi yo oblije kenbe w di. Papa m se tankou se yon sòlda l te ye, li leve pitit, tout pitit li tankou sòlda. Epi, bon, jodi an papa m pa la, E se kankou l te la pou mwen menm paske m toujou respekte tout prensip li. Li toujou te, jan l te konn toujou di m wè tout sa m ap fè gran nan lavi, m toujou wè tout bagay gran ke m ap fè. E answit, bon, manman m, se nimewo 1 sipòtè m, nou toujou an kontak, nou pale chak jou, li toujou ap veye sou mwen, li toujou ap voye je sou mwen. On kote wi, men lè yo pran siyifikasyon an non. Paske se yon zanmi mwen ki rele Lunès, li te gen yon non rapè li se te Alkali. Misye nou te gen yon gwoup ansanm. Epi gon lè misye di mwen, m te anvan m te rele Slam J, m di misye m pa renmen non sa, m vle chanje l. Kijan w wè m ta rele tèt mwen? Epi misye di, monchè rele tèt ou Dòk Jimmy. M di misye kòman? Misye di w ap pran DUG a nan non papa w epi w ap pran G an E pou gran, jan w toujou konn di m, papa m, papa w toujou di w wè tout bagay gran nan lavi, epi se konsa misye fè m wè ide an, se yon bagay n ap pale chak jou, epi li fin fè m rann kont ke se konsa m ta dwe rele tèt mwen, epi men kòman m rele Dòk G. E yo pa konn abitye di w ou sanble a Snoop Dogg? Tout tan yo di sa, mwen menm, m asèpte l tou, gen moun ki di Beenie Man, gen moun ki di Snoop Dogg, anpil moun di plizyè bagay, men pa kont wi, Snoop se youn nan atis prefere m, nan lis rapè prefere m, Snoop se Se youn nan yo, e se yon nèg tou biznisman palan tou ki enfliyanse m nan yon sans paske li menm ou wè li travèse tout yon jenerasyon jodi an si l rete kòm yon atis ki vivan menn. Kite Rockfam, depi nan Rockfam ke m te gentan konn fè pwojè solo deja. Se ke kite Rockfam pou m vin yon atis solo, Pou mwen menm pa gen yon gran chanjman, sof ke Rockfam ki te gen de prensip, gen de bagay ki te dwe respekte, m pa t, e lè w pou kont ou se diferan, ou ka fè sa w vle, lè w vle. Epi, ann di, jodi a ankò m back nan Rockfam, se kòmsi pou mwen menm pa t gen yon gwo chanjman vrèman, men se toujou menm Doc G an, ke w Rockfam, ke an solo, menm moun nan, menm mantalite a, menm bagay yo. Mafya te vle di pou nou mouvman, e m kwè se, nou te rele dabò, Delma, li te Delmafia dabò, Delmafia se Delma fòs entèlèk a vize. Mafya m kwè mesye te ba l yon definisyon ke m vrèman, ki echape mwen, sa fè gen lontan sa pa pase nan tèt mwen, e nou te ba l yon definisyon, paske pou nou menm mafya vle di lwayote dabò, paske lè yon nèg Ou se yon mafya fòk ou lwayal, fòk ou respekte règ avèk prensip ke òganizasyon paw lan ba ou. Nou menm, nou se de nèg ki leve a granmoun dabò, ki se youn nan bagay ki ede nou jodi an ke nou pa fè de seri de bagay dwòl antank atis. Epi pou nou menm mafya se pa nan sans negatif jan moun yo pran l men pou nou menm se lwayote dabò men. Dabò sa pa t fè m pè pou tèt mwen, pou ki rezon paske m konnen ke sa moun yo ap di a ka toujou gen bagay ki di men m konnen pou pè yon bagay se yon bagay ke ou fè pou pè. Nou pa gen anyen a revwa avèk sa, nou pa ka pè ou konprann men nou te a tout kouraj nou, nou te al bay sipò nou avèk mesye a fanmi mesye yo malgre tout sa k t ap di, malgre gen menm move reyaksyon bò kote dè moun lè nou rive sou lè lye kote ke bagay yo te fèt lakay nèg yo ki te mal aji men sa pa t deranje nou paske nou konnen sa egziste nou se moun. Ap toujou gen sansiblite, ap toujou gen bagay ki deranje, men nou te jis fè sa nou sipoze fè a, bay respè jiska jodi a, nou respekte memwa nèg sa yo men. Men vibe la, anplis se pi gwo hit Dogg G, se pi gwo hit, youn nan pi gwo hit rap kreyòl tou. Nou kapab di l konsa, pou m pa di mizik ayisyèn, paske se yon mizik jiska jodi a ki fè yon efè, e pa gen 2 mizik konsa nan rap kreyòl. Men vibe la se yon mizik ki inik. Se yon, m kapab di, se yon mizik ki jis vini tou natirèl, avèk sipò anpil lòt nèg tou ki te, alepòk lè m la, lè m ap fè mizik lan k ap di m, yo, sa bon, m renmen ide an, ann ranje sa, ann met sa konsa, paske mwen menm m renmen travay an ekip, m toujou make sure afè m soti perfect pou tèt pa m, sèlman. M pa kwè ke lè m fè yon mizik, i sifi mwen menm m kontante. Paske tout atis toujou gen yon dènye moun pou yo rele pou yo di gèt, sa w panse de sa, èske w wè sa bon? Oubyen yon dènye nèg m voye bay tande pou di yo, gade yon bagay m fèk fè la, sa w panse? Tout moun gen sa. M raple m dènyèman lè Mikaben mouri, e Richard Cavé t ap di sa, kèt chak kon Mikaben fè yon mizik Jay Perry, tout nèg sa yo t ap di sa ke misye toujou ap voye. Men mwen menm se konsa, m toujou gen yon nèg m ap voye ba w tande pou di m sa w panse. Epi alepòk tou nan Rockfam, Tout nèg te anvi, te anvi ba sa yon lòt ap fè soti perfect. Mwen menm te konn toujou ap voye je sou sa Big Jim ap fè, Pick ap voye je sou sa Atros ap fè, Atros ap voye je sou sa yon lòt nèg ap fè. Se de menmman pou menm. E pou mwen menm, men vibe la rete yon klasik ke jis kounye a ki se yon mizik ki inik, ki pa gen de tankou l. E youn nan yon lòt klasik ke w te soti se Si yon jou m pa t. Jou m pa t ale avèk Gazzman, se yon adaptasyon de Legacy. E se yon ide ki te sòti de yon kondisip mwen ki rele Alain Pierre Juste, se youn nan moun jodi an si m gen pi wo. M toujou fyè pou m di l, misye kontribye nan sa m ye jodi a, nan sa pi wo ye jodi a, paske yon lè m fin jwe nan festival Miami, festival Endepandans, eske misye, epi misye te la, epi misye di, yo, men, m ta renmen w fè yon mizik pou di jou m pa ta la, paske jodi a w fè m viv yon bagay ke m pa t janm espere viv, epi men, epi nou fè l. Yeah, m te sòti Pi Wo Records. Best of Volume 1, m soti Destiny, epi m te soti Boss Move tou. Se te 3 pwojè ke n te, ann di, Covid te kraze yon pakèt bèl pwojè ke n te genyen. Nou te fete 10 an Rock, m di Rock Fam, 10 an Pi Wo, kote nou pa t jwenn chans soti l a tan, epi Covid kraze bagay yo, epi nou te still soti Destiny an. Best of Volume 1 an, se te yon fason pou nou ankouraje moun ki pa t konn ansyen mizik ke n te fè nan Pi Wo, mwen menm, avèk tout lòt atis yo, Mafia Republic, epi nou fè yon konpilasyon de sa nou estime ki te meyè yo, epi nou te envite moun yo al tande yo ansanm pou moun yo kapab mete yo nan playlist yo, paske nou konnen stream ki alamòd kounye a, se sèl mwayen pou atis fè kòb ki pi fasil sou entènèt la. Nou le 20 avril n ap fè yon vant siyati nan Hollywood Live kote nou gen pwojè prensipal la ki se The Dogfather ki se twazyèm albòm solo mwen. Epi nou gen 2 lòt pwojè tou k ap disponib, nou gen Brouhaha Street Mix lan k ap disponib epi nou genyen tou apre Brouhaha nou genyen tou Best of Volume 2 an tou k ap disponib. Paske moun yo bezwen content bay pou yo konsome fò n bay moun yo e nou panse se estrateji sa jiskaprezan li bay rezilta pou pi wo depi ane pase n ap fè menm estrateji an. Ap gen anpil envite, e ap gen anpil envite, nou ap gen Logan ki ap la, nou gen Etzer ki ap la, nou gen tou, ann di ankò, Koko, ap gen anpil anpil atis sa, Djino, ap gen anpil atis ki ap la avèk nou pou sware sa. Kòm DJ nou ap gen DJ Bèten, Mèt Kafou ki ap la avèk nou. Nou gen tou kòm DJ ankò X One ki ap la, ap gen anpil DJ e se ap yon trè bèl pwogram, mwen envite nou vin sipòte m, vin patisipe avè m, vin pran CD pa w, postè m e m ap la pou siyen pou ou. Paske si jodi an mwen wè anpil moun ap minimize travay ke m fè, m estime ke si m pa glorifye non m, pa gen moun k ap fè l pou mwen paske Ayisyen toujou ap tann lè w mouri. Mwen m pa bezwen pou yon moun fè l pou mwen lè m mouri. Pandan m vivan an, tout ban m respè m. Enben pou mwen menm, mwen m se youn nan gwo OG ki genyen nan biznis mizik lan, pou m pa di rap kreyòl, ebyen, I am the Dogfather. M t ap yon enjenyè sivil oubyen yon achitèk paske se te sa m te vle aprann anvan. E mwen te trè bon nan fizik, nan matematik, e menm tou chimi. Se te sa yo k fè m pase lekòl paske m pa t renmen etidye. E m pa t renmen kesyon literati paske y ap fè m etidye yon pakèt ti granmoun ki mouri, m pa bezwen konn vi yo, sa pa t twò enterese m. E m te eseye pran sa ki syans egzak yo ki m panse ke n ap bezwen de toulèjou nan lavi yo. Mèsi paske w te gade emisyon an nan tout entegralite li, so m ap envite nou semèn pwochèn pou yon nouvèl epizòd.